Jodi a m vin di nou kisa k genyen, kisa k sòti sou pwogram Biden nan. Pandan ke nou pral, n ap tande mwen, pou nou mete zòrèy nou alekout, pou nou tande tout sa ki sòti sou pwogram Biden nan. Tout sa k sòti sou pwogram Biden nan, se trè enteresan pou moun ki gen pou vini avèk viza yo, ki sòti ann Ayiti, ki gen pou sòti Ayiti. Pwogram Biden nan depi mwa, nan mwa pase yo, depi mwad jen, yo te gen pou yo fon, yo te fon repase, pou yo te di ke men kòman pwogram nan ap dewoule, paske gen anpil moun ki fil aplikasyon yo ki poko vini, e nou konnen moun sa yo ta dwe gentan vini, daprè sa imigrasyon te di oparavan. E mwen vle di nou tou, nou menm k ap koute m, ki fil pou kèk moun ki poko ka vini, nan an janvye a, selon moun ki te fil, paske mwen menm se yon ajan tou ki t ap fil, m te fil pou plizyè moun tou, mwa janvye, se te 28, 29 janvye yo, mwen m te kòmanse. Men gen anpil lòt moun ki te kòmanse menm avan sa. Men daprè ripòtaj, daprè enfòmasyon nòmal nou pran, tout moun ki te fil an janvye, se yo mèt tann paske yo kòmanse, yo nan 18 a 19 janvye kounye a la. Moun ki te fil aprè, daprè sa nou li, sa nou wè nan sistèm imigrasyon an, e imigran yo, gen plis imigran ki fil aplikasyon ke sa yo te mande. Sa vle di pa mwa yo te mande pou chak moun fil pou 30, alò 30 mil yo te mande, men plis moun, gen plis moun ki fil, sa vle di gen plis ke 30 moun ki fil, selon sa imigrasyon mete deyò. Sa vle di nou menm ki deja an liy ap tann, nou mèt kontinye tann, pa dekouraje. E si nou ta gen kèk moun tou ki ta gen pou fil, mèt kontinye fil, paske si gen kèk zanmi nou ki te gen pou fil ki poko fil paske yo tande akoz bagay la gen dwa pa mache. Wi, bagay la ka pa mache rapid jan l ta dwe mache, men afiyamezi tout moun ap antre. So, e sa m pote pou nou jodi a, e m pral fè yon ti pase avèk nou nan news imigrasyon yo. Nou mèt swiv avèk mwen. Imigrasyon la pou ede nou plis sou afè news yo, trè enpòtan. M ap klike la pou m wè sa k gen ansanm avèk nou. Sa kèk nan nou k ap swiv, nou mèt kontinye swiv avèk mwen. Nou pral wè so, ki sa k gen nan sistèm nan e ki sa yo te di daprè tèl dat a tèl dat. Nou pral gade ki sa yo di, ok? So, ou mèt swiv avèk mwen, n ap try ansanm. Alright. N ap try ansanm. La, yo te fè yon pase sou Temporary Status Protected Designation for San Salvador, Honduras, Nepal, Nicaragua, yo te pase sou li 18. Te pase sou li 20 jen an la, yo te pase sou li. E nou gen pou Ayisyen yo, most likely, se sa yo n ap chèche. Konprann? Nou gen moun ki te kòmanse fil, I mean, patizan la right here, 18 me, Haitian, Cuban, pou tout Ayisyen, men paj la, se la, depi 5 me, 18 me ki te pase a, yo te pase sou pwogram, sa yo te di yo te gen pou yo te pase depi le 18 jen, alò yo te 18 jen yo te di, men yo pase sou li depi 18 me, alò yo di ke tout moun ki te deja fil pou chak imigran yo, yo tou fil, alò k ap seek parole, so yo rantre plis ke 30 mil moun la, alò nou konnen se 5 peyi ki deja prè pou valè moun sa yo, se Nicaragua, nou gen Cuba, nou gen Ayisyen, nou gen Nicaragua, nou gen Venezuela, e nou gen Ikrèn ki deja an plas, yo pa site l la, but nou konnen sa. Alò tout moun ki te deja nan wout ap fil yo, selon sa nou wè la, yo di nou e pou nou tann until yo rive sou nou. Ok, sa k te fil avan, fil avan, sa k te fil an dènye, ap toujou rete pou an dènye. E yo di yo toujou gen review k ap fèt sou tout bagay moun ki te gentan fèt. Alò, se pou nou tann. Yo di si nou vle toujou tcheke online, nou ka toujou tcheke online, daprè sa sistèm nan di. Nou kapab toujou tcheke online pou wè nan ki nivo case ou ye, akoz de receipt number ou, oubyen moun ki Ayiti a tou, ka toujou voye enfòmasyon ba li, li ka fè ti tchèk li online tou pou l wè ki mezi case la ye, si yo tcheke. Si yo sou case la, si yo poko sou case la tou, y ap konnen. Epi lòt bagay, nou pral klike la pou nou wè la sa yo di. Ann gade wè sa yo di la, se kote moun ki fill, chak moun ki fill fòm yo, epi yo mete des enfòmasyon ke nou menm nou dwe konnen. Ok? If, si m ta byen gade, si m ta vle li avè w, oh, la yo di you must locate inside United States to fill out this form. Beneficiary may not fill this form on their own behalf. So that means se ou menm ki peyi etranje a k pou fill aplikasyon pou moun nan, se pa moun nan ki pou fill li. Supporters must fill a separate form of each beneficiary they are agreeing to support. Moun k ap fill li a dwe fill yon aplikasyon pou chak moun ke l ap fill pou li. Ok? Alò, lè w rive la, yo di where to fill. La, klike in this download line, and then you fill online. It's gonna open a window. You're gonna create an account. You know, create an account, and then you already have an email, and then from there, so we start. All right, so for fee, you know, the fee is 0 already. Some instruction, I don't have to give you these. So we already know what is inside this thing right here. So if we go back here, when they have the decision that proclaimed, it was proclaimed by May 17, 2023. Sa vle di 5 me, 17 me, you know, 17 me yo te pase sou kès la, yo te di 18 jen, e pa t vre, te depi 7 me, sa vle di bagay la te fèt. N ap swiv jiska prezan pou nou konnen ki update ki ap genyen pou lòt sa gen pou vini, men nou genyen jiska out pou nou kontinye fill papye. Si nou gen kèk zanmi nou poko fill, n ap toujou mete enfòmasyon deyò pou ou. Kanmenm, fè m konnen si w gen kèk zanmi ki ta renmen kontinye fill oubyen ki poko fill. Nou menm k ap tann, pran pasyans. Konprann? Pran pasyans. Tout bagay gen pou fèt. So, se sa m te pote pou ou. Pa bliye pou subscribe anba videyo sa. Epi m ap mete telefòn mwen anba videyo a tou. Si w gen kèk zanmi w ki ta renmen fill papye oubyen ki kòmanse oubyen ki bezwen moun ki pou kontinye fill pou yo, m ap met telefòn mwen anba a la, nan deskripsyon an. Ou mèt rele m, m ap kapab ede w. Epi plis enfòmasyon w ap bezwen tou, m ap fè w konnen. Ebyen, se la m kite w. Pase bòn joune. Bye bye.